Sista, sa fè 2 semèn manmi m pa voye anyen pou nou, sa k pase menm? Ah, ou konnen sis. Pa gen tan, l ap travay. Li okipe, l gendwa poko gen tan. Antouka sista, n ap tann li paske l pa konn lage nou lou konsa. Pa enkyete w sis. Ane pa touye nou, jou pa ka tiye nou. Se sa vre sista. Ok sista, mwen te gen yon lòt bagay pou m te di w wi. E vre sista? Ebyen, pale avè m. Di m non ma sè, ou nan politik avè m? Oh non, poukisa? Paske menm yon jou ou pa prezante m mennaj ou sista. Bon, se ka di menm bagay la pou ou sè m. Paske ou pa janm prezante m yon moun ou fè. E vre wi sista, sa ou di an se verite. Men mwen menm mwen gen yon mennaj, li trè bo e li trè janti. De même pou mwen bebe. Mwen gen yon mennaj li trè bo e trè janti osi. Mwen tèlman renmen ti nèg sa, anfen. Antouka sista, mwen byen anvi rekonèt frè m. E vre sista, m ta renmen rekonèt li. Ebyen, ban m rele l pou ou. E vre sista, rele l pou mwen non, paske mwen, mwen anvi rekonèt frè m. Alo baby. Kote w ye la? M ta renmen wè w wi. Mwen devan lakay la. Dakò baby, m ap tann ou. Sista, tann dat ou di fanm ou vini poko ka vini toujou? Oh. Men sista, fòk ou tann, fòk gen pasyans, l ap vini. Ben ok sista. Bonswa cheri. Baby. Kòman w ye manman? Ou anfòm ou pa? Ou anfòm? Sa te mete m kanpe la cheri? Sa w konnen, pandan m ap monte sou wout la epi m rankontre yon bon zanmi m epi m te jis kanpe ap salye l sèlman. Antouka m te bèl anpil wi. E vre? Men sa k fè w bèl konsa menm? Ou konnen bebe, m t ap kwaze avè w, m mete m fre pou ou. Ou konnen m ap kwaze avè w, m toujou. E vre? Nice. Ebyen, pa gen pwoblèm non. E epi pou di w, m pa t ap menm ka vin la non. E fason ke w rele m nan, m santi ke kòmsi m te kapab di w rele m tankou yon moun ki gen yon pwoblèm. Se sa k fè m ke m kouri vin la wi. Yon bagay ke m t ap fè lakay la. Cheri, m te anvi wè w wi tou monchè. Sa m ta bèl renmen pou rekonèt li epi pou l rekonèt frè w. Sè w, ou gen sè? Wi. Epi w pa t janm di m sa? Jodi a w ap resi rekonèt ti sè w cheri. Ebyen ok, pa gen pwoblèm non beb. Sis. Baby. Toi, ici, qu'est-ce que tu fais là? Ah oui, c'est ma grande sœur. Ta sœur? Oui. M pa konprann. Nou rekonèt? Ah wi sista, e de li m t ap pale w la wi. Kisa? Ou serye sista? Wi sista, se verite wi. Simon, ou pa bezwen enkyete w. Paske sa k rive a, se pa fòt ou. Paske sa k rive a, se fòt mwen menm ansanm avèk sè m nan. Nou kouri antre nan relasyon san nou youn pa fè konesans pou nou youn konn lòt. E mwen pa t chwazi montre sè m mennaj mwen, e anplis sè m pa t montre m mennaj li. Se sa k koz sa rive jiske la. Men sèl sa m ap di w, pran swen de ou. Paske, entre toi et moi, c'est fini. Nan lavi, fòk ou eseye panse avan ou kouri pran yon pakèt bagay. Ou dwe panse ansanm avèk tèt ou pou konnen si y ap bon pou ou demen si Dye vle avèk si yo p ap bon pou ou. Menm lè ou te fi, menm lè ou te gason. Avan ke ou kouri renmen ansanm avèk yon moun, chèche konn dorijin moun sa. Chèche konn patiraj li, jis pou pa pran nan cho demen si Dye vle. E n ap mande w tou, ou menm k ap gade videyo sa, ou kapab di kisa w aprann de li nan yon kòmantè. Li enpòtan pou abòne. like, pataje l, kite yon kòmantè. Se meyè fason ou kapab ede nou. Lè ou ba nou ti sèvis sa yo, ou ankouraje nou pou nou pote bèl videyo pou ou. Mèsi, à la prochaine.